Nan mwa novanm, lè nou te la, mwen kwè ke te gen enkyetid sou anrejistreman kat yo, e gen anpil pawòl k ap pale tou. Se pou sa ke nou pran desizyon maten an, jodi 22 fevriye a, pou aktè yo vin pran responsabilite yo devan pèp la, pou chak moun. Pa egzanp, ONI, ki li menm se li ki reskonsab sistèm anrejistreman idantifikasyon peyi a, pou DG a, li pral di nou ki kantite anrejistreman ke li gentan fè deja. E lè sa a, lopinyon piblik nasyonal ak entènasyonal ap konnen egzakteman ki kantite anrejistreman ki fèt nan nivo ONI. DG ONI an ki la a, w ap di nou egzakteman ki kantite pou opinyon nasyonal ak entènasyonal, ki kantite anrejistreman ke nou genyen a dat jodi 22 fevriye 2021. Mèsi prezidan. M ap salye popilasyon an, laprès ki la. Prezidan, nou a 4 milyon kat ki anrejistre deja jiska 21 fevriye. Sa vle di nou gen 4 milyon anrejistreman jiska 21 fevriye. Lè n di anrejistreman, sa vle di 4 milyon anrejistreman ki fèt, moun yo ak batistè yo nòmalman. 4 milyon moun ki gen batistè yo nòmalman ki anrejistre nan sistèm nan. Ok, mèsi DG. E sa fè ke nou konprann ke chif sa a, 4 milyon kat didantifikasyon nasyonal ki anrejistre, e pou on moun fè kat didantifikasyon nasyonal la, nou konnen byen gon kondisyon, sa vle di fò w gen ak de nesans, e se pi gwo pwoblèm ke nou te genyen, pou m pa di ke nou genyen. M pral pase minis jistis la tou lapawòl pou l di nou ki kantite ak de nesans ki fèt, sa vle di batistè, ki kantite batistè ki fèt di premye desanm o 22 fevriye, dizon o 21 fevriye, e konben ak de nesans ki konn fèt anndan sistèm nan pa ane. Minis jistis lan, lapawòl pou ou pou di pou pèp la konben ak de nesans ki fèt. Mèsi prezidan. N ap di l a lantandman de pèp la e a la satisfaksyon de tout moun ke depi operasyon kout pwen lanse pa prezidan an, nan 2 mwa nou reyalize 400 mil batistè. E nan sistèm jidisyè a, ofisye deta sivil lan, pa ane nou konn fè 100 mil anviwon. Sa vle di nan 12 mwa nou konn fè 100 mil, nan 2 mwa nou fè 400 mil. Nan 2 mwa nou fè 400 mil e nan 12 mwa nou konn fè 100 mil. Mèsi, mèsi minis, sa vle di m kwè l klè pou tout moun ke, men minis sa m vle di w sonje lè nou te pran desizyon an 27 novanm, nou te pale de 3 milyon moun ki pa gen ak de nesans. M ta renmen direktè jeneral près nasyonal la pou l ta ban nou on eta dè lye sou kantite ak de nesans vyèj avèk kantite rejis ke n genyen. Mèsi Ekselans. M ap salye minis yo, direktè jeneral ou kad administrasyon piblik ki nan task force sa. Paske depi fen novanm, prezidan an te pran inisyativ lanse yon gran kanpay pou frè ak sè nou yo. Frè ak sè nou yo. Depi peyi sa pran lendepandans, gen majorite moun sa yo ki pa t gen ak de nesans. Donk, depi 2 mwa, gen yon gwo kanpay ki lanse. E Près Nasyonal Dayiti li menm, nan responsablite pa l, li te gen objektif pou l enprime 3 milyon fòmilè de nesans avèk 7500 rejis. Jounen jodi a, nou a prè de 4000 rejis. Sa vle di nou deja livre Ministè de la Jistis plis ke 3000, apeprè 3800 rejis. Men chif egzak lan se 3776. Konsènan fòmilè de nesans yo, nou deja livre prèske 1 milyon, 1 milyon 700 mil. Formulaire de naissance. E prezidan li sot di sa, pou moun yo genyen papye sa, dokiman sa ki enpòtan an, kat d'idantifikasyon nasyonal lan, dabò fò chak sitwayen yo genyen ak de nesans yo, gen batistè yo. E travay lan l ap pouswiv. E mwen menm kòm direktè jeneral Presse Nationale d'Haïti, m ap pwofite okazyon sa a, okazyon solanèl sa a, pou m bat yon gwo bravo pou prezidan an, premye minis lan, tout minis ki nan task force lan, direktè ke jenero yo, ansanm avèk wo kad administrasyon piblik yo. E nou bay garanti travay lan ap kontinye jan nou vle l fèt lan pou pèmèt ke avan ane a, omwen gen 3 milyon Ayisyen k ap viv nan mòn yo, sitou andeyò yo, pou yo tout gen papye sa yo ki valab pou nou rekonèt yo kòm frè ak sè nou. Mèsi DG. Mèsi DG. Mèsi DG, sa vle di minis, e ou konprann ke minis jistis la, travay ki nan men w lan gwo nèg. M wè ou sot ap fè, ap bay tèt ou on sòt de satisfecit, m konprann ou. Sa vle di, ou te konn fè 100 mil chak ane, nan 2 mwa ou fè 400 mil, men ou wè ke direktè près nasyonal la sot pale la a, li gentan ba genyen pou ou 1 milyon 600 mil, se sa DG? 1 milyon 700 mil fòmilè vyèj. E nan zafè rejis yo tou, li gentan genyen 4000 rejis disponib, li gentan livre 3700 rejis deja. Sa vle di minis, mwen panse ke fòk ou leve pye w, fò w travay de trè prè avèk minis enteryè a ki la a, paske mwen konnen ke frè nou ak sè nou yo k ap viv nan seksyon kominal yo, se yo menm ki gen plis pwoblèm. M vle pale la avèk kazèk yo, azèk yo, pou yo menm yo konnen ke jodi a, se pa moun yo ki pou deplase, ki pou vini, vin fè ak de nesans yo, men ede nou, ede yo pou nou mennen sèvis la ba yo lwen, lwen, lwen kote yo ye. Mwen konnen ke gen de moun ki ap viv nan de seksyon kominal, pa egzanp, moun k ap viv nan Galèt Potonye, nan komin Ansdeno, moun sa yo, se dè kilomèt pou yo mache, yo gen dè zè pou yo desann nan komin yo. Nou pran desizyon pou yo monte al jwenn yo. Sa vle di, minis lan, m pral pase l lapawòl ankò pou l eksplike ki estrateji ke nou anplwaye kounye a pou 572 seksyon kominal yo, yo ka jwenn sèvis nan zafè pyès eta sivil sa ki rele batistè a. Ki estrateji minis kounye a nou pral anplwaye pou 572 seksyon kominal yo? Mèsi prezidan. Estrateji ke nou pral anplwaye pou ke tout moun yo kapab twouve batistè yo, ebyen se o nivo de klèk yo, o nivo de kazèk yo. Ebyen klèk yo, ebyen nou pran dispozisyon pou nou kapab peye yo, pou nou kapab nome yo, les clercs bénévoles. Les clercs ke FENACA li menm li ban nou nan lis li. E n ap tou pwofite. Men FENACA se kisa l ye minis? Se asosyasyon kazèk yo? Asosyasyon kazèk yo. Federasyon nasyonal asosyasyon kazèk. Kazèk. E n ap, jan ke prezidan te di l lè l t ap fè lansman an, n ap avèti tout ofisye deta sivil e ke ak sa yo ke y ap siyen, ak sa yo ke klèk yo yo menm y ap redije a, ebyen se ak ke yo pa dwe touche 5 kòb nan men pyès moun paske yo touche deja e klèk yo ki pa nome, ki poko touche a, ebyen nou pral fè aktivite pou yo, pou yo kapab touche. E n ap di ofisye deta sivil yo, se pou yo kapab siyen davans, ebyen tout ak ke y ap remèt klèk yo, se yon fason ke pou ke lè klèk la li menm li fin ranpli ak la, li fin ranpli fòmilè a, ebyen ONI li menm li kapab pase a laksyon. Paske ofisye deta sivil yo, yo gen anpil retisans pou yo kapab monte nan mòn yo, pou yo kapab al jwenn peyizan yo, al jwenn frè sè nou yo, pou yo kapab siyen ak yo, ebyen nou lanse apèl sa a tout ofisye deta sivil, non sèlman pou yo pa resevwa yon sou nan men moun yo, men tou pou yo kapab siyen davans ebyen, fòmilè sa yo pou ke travay la kapab fèt, li pa soufri. Mèsi minis. Sa vle di, si m konprann chak seksyon kominal pral gen yon klèk e ONI pral gen yon operatè, se sa? Sa vle di, otomatikman ke moun nan fin fè ak de nesans li, menm moman li ka fè kat didantifikasyon nasyonal li tou, se sa? Wi, se sa prezidan. Ok, trè byen. Sa vle di, m kwè ke peyizan k ap tande nou nan kat kwen peyi a, nou konnen byen ki sansibilite mwen gen nan kè m pou nou, paske peyi a gen apèn 217 an endepandans. Pou yon nasyon se 2 jou. Sa vle di gen anpil nan nou ki pa konprann sa yo rele sèvis jodi a. Sa vle di nou menm, sèvis pou nou ki reskonsab Leta o pli wo nivo, se mennen l dirèkteman bay pèp la. E pou n mennen l bay pèp la, se pou n mennen l ba ou lwen, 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 lwen kote w rete a, nan seksyon kominal kote w rete. Sa vle di, ou te mèt rete nan seksyon kominal Karis, Bonbadopolis, Bèdeyèn, tout kote w konnen k lwen, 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 lwen yo. Nan seksyon kominal nan Mòn Vèrèt, Mòn Lachapèl, Mòn Senmak, tout kote nou konnen seksyon kominal yo, kote n ap viv yo, jodi a, desizyon pran o pli wo nivo de Leta pou ke kazèk la akonpaye de klèk la, ofisye eta sivil la e operatè ONI an pou yo vin jwenn ou, ou menm ki poko genyen kat didantifikasyon nasyonal pa w la, paske fò w pa bliye, pou gen kat didantifikasyon nasyonal la, ou pa ka genyen l si w pa genyen ak de nesans. Paske nou konn kòman sa te ye lontan. Lontan lè yo te konn fè kat didantifikasyon nasyonal la, 2 moun konn mennen w epi yo di w ou rele pa egzanp Jovenel Moïse. Men pa gen okenn prèv ki di se Jovenel Moïse pou rele. Sa vle di se 2 moun ki mennen w, se 2 temwen. Epi w vini ou fè kat la. E nan sistèm sa a, nou jwenn gen 2 milyon 800 mil moun ki pa t gen ak de nesans. Mwen vle pou sa klè nan tèt chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande nou la, frè m, sè m ki nan dyaspora a. Peyi a nou pa kab rete pou n fè bagay a demi ladan l. Ayiti pa yon peyi a demi. Se yon peyi antye menm jan a tout peyi. Tout sa n ap fè se pou nou fè l nèt. Sa vle di jodi an, pwoblèm idantifikasyon peyi an se yon pwoblèm serye ke l ye. Fò n rezoud li. Menm jan nou rezoud li nan zafè kat didantifikasyon nasyonal la jodi an, lè yon moun fè yon kat, se yon moun. Nou anpil pawòl pale, m wè sou rezo sosyo te gen yon moun ki te vini avèk 2 kat. Ou te mèt te vin fè 20 kat, se yon grenn nimewo 20 kat l ap gen. Sa vle di nimewo didantifikasyon inik lan, se li l ap gen. Kat la ap gen plizyè nimewo, paske si w fè yon kat se 01, 02, 03, 04, 05 jiskaske w rive nan 20 an. Men nimewo idantifikasyon inik ou an, sa kote yo pran, yo pran iris ou, yo pran fas ou, yo pran anprent ou, sa vle di tout done byometrik ou, se yon grenn nimewo w ap genyen. Sa vle di, sèt istwa ke yon nèg konprann, ou pral nan eleksyon, epi gen koken paske nou te tande pawòl zonbi ki t ap pale, m pa t konn kot zonbi yo te soti. E poutan, m sonje mwen menm, lè m prezidan premye fwa a, se yon bann zonbi ki te vote pou mwen. Sa vle di, dezyèm fwa a, zonbi yo tounen moun. Men m ap di nou, nou menm n ap travay pou nou wè, kounye a, si nou mete yon sistèm an plas ki pèmèt ke Ayisyen ki pral vote e nan referandòm e nan eleksyon k ap vini yo, se de Ayisyen reyèlman ki genyen yon idantite. M pwofite okazyon an pou m di frè m, sè m yo ki nan dyaspora a, nou pa bliye yo. Paske nou konnen gen 48 reprezantasyon diplomatik atravè lemond. Pa egzanp, an Repiblik Dominikèn gen 5 reprezantasyon diplomatik. Lè n ap pale de reprezantasyon diplomatik pou tout moun konprann, nou vle pale de anbasad yo avèk konsila yo. Pa egzanp, an Dominikani, nou gen 5, nou gen yon anbasad epi nou genyen 4 konsila. Se menm jan an, Etazini, nou gen yon anbasad Washington, nou gen 7 konsil, dizon 6 konsila. Sa vle di nou gen 7 reprezantasyon diplomatik Etazini. Kanada, nou gen 2, Sa vle di nou gen anbasad la ki Ottawa e konsila a ki Montréal. Se pou m di, menm jan an Frans, a Pari nou gen yon anbasad, m kwè nou gen yon konsila tou a Pari. Men nan menm kote a, e nou genyen konsila Guyane française, nou gen konsila Gwadloup, nou gen Matinik. Sa vle di se pou m di nou ke tout kote sa yo, kote frè m, sè m ayisyen k ap viv yo, pral genyen posibilite pou nou fè ak de nesans nou, avèk kat didantifikasyon nasyonal nou, pou lè referandòm nan, pou nou ka vote, pou nou di wi, nou vle vin entegre peyi nou, nou vle, yo te mete nou deyò depi 1987, apre 34 an, gen yon ekip moun ki sou pouvwa jodi a, ki di nou se nou ki fòs peyi a. Men sèl ti pwoblèm mwen genyen, mwen manke tande vwa nou. Dyaspora a, pa bliye, lè pou reklame dwa w pa gen fè kado ladann. Mwen menm m ap batay nan bò pa m pou nou, nou menm fò nou fè tande vwa nou. Pou nou kòmanse di kisa nou bezwen pou peyi nou. Paske fòk, jan m di l la, fò dyaspora a ka kandida pou tout pòs ki gen nan peyi a. Fò dyaspora a ka minis, fò dyaspora a ka gen gwo biznis nan peyi a, fò dyaspora a ka vin gen bank, fò yo ka gen, fò dyaspora a ka entegre totalman. Sa a, pou l fèt, fò nan nivo nouvèl konstitisyon an, yo entegre. Pou nou konnen egzakteman kouman sa pral fèt, n ap pase minis Guy François lapawòl pou l vin ban nou eksplikasyon, pou nou konnen ki lè, ki, si genyen konsila ak anbasad ki kòmanse deja, ki kote yo ye, e ki lè tout anbasad yo, tout 48 misyon diplomatik yo ap gen. Mesye le minis. Mèsi prezidan, chè kòlèg minis, direktè jenero, laprès, tout moun k ap gade e tande nou. E ekselans, fò mwen di ke e operasyon nan misyon diplomatik yo de konsè avèk minis afè etranjè, minis Claude Joseph, nou deja kòmanse nan 5 misyon diplomatik an Repiblik Dominikèn, nou gen 2 semèn. E semèn sa a, nou pral gen Etazini ki pral resevwa ekipman avèk fòmasyon, paske ekipman yo se youn, men fò gen fòmasyon ki fèt o nivo de operatè ONI yo anvè ajan konsilè yo. E an menm tan, nou gen Karayib, Amerik Latin, epi Lewòp ke nou vize. Tout kote k gen misyon diplomatik yo, y ap gen chans pou yo resevwa ekipman ONI yo pou yo ka fè kat didantifikasyon yo. Paske o nivo Direksyon Jeneral Imigrasyon, gon nòt ki sòti ki di ke pou w ka fè paspò, fò w gen kat didantifikasyon. Donk, se pa sèlman ann Ayiti, nan tout misyon diplomatik yo, otomatikman ke yo resevwa ekipman ONI yo, fòmasyon fèt, otomatikman ou pral fè paspò, li p ap on opsyon, l ap on obligasyon pou fè kat didantifikasyon ou o nivo misyon diplomatik nan. Donk, frè ak sè nou nan dyaspora a, y ap ka gen kat didantifikasyon menm jan a nou menm ann Ayiti. Se e minis pou afè ak de nesans lan tou, èske yo menm nan dyaspora yo, yo gen kapasite pou yo? Wi, e pou konsènan ak de nesans yo, nou gen sèvis e achiv avèk ak de nesans o nivo misyon diplomatik yo. Men youn nan bagay Ekselans fò mwen felisite w, paske mwen menm ki te lan misyon diplomatik Miami, m konnen gen anpil Ayisyen frè ak sè nou ki pase mizè pou jwenn ekstrè dachiv yo akoz de zafè jijman an. Gon arete ki te sòti an 2019 Ekselans kote nou te retire afè jijman an, e m panse se le moman, donk pandan yon moun ka pran anpil tan, ka pran 1 an pou jwenn ak de nesans ou oubyen ekstrè dachiv ou, ou ka jwenn li menm jou a o nivo de konsila oubyen anbasad la. Mèsi minis. Sa vle di, m kwè dyaspora a li edifye sou minis Guy byen di li, sou Dominikani nou gentan operasyonèl, Ozetazini n ap operasyonèl sou pe, disi petèt li di l semèn sa a. E mwen menm, mwen kwè ke mwen bay tèt mwen jisko 15 mas, m bay minis Guy François, m bay ONI, tout, bay lapòs, paske se yon ekip ki ansanm, mwen bay jisko 15 mas pou tout reprezantasyon diplomatik yo, yo efektif, sa vle di yo genyen posibilite pou frè nou ak sè nou k ap viv nan dyaspora a ka fè kat didantifikasyon nasyonal yo avèk ak de nesans yo ki kòmanse fèt deja dayè pou lè referandòm, lè eleksyon rive pou yo ka patisipe nòmalman paske se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Mentnan, nou konnen ke nou nan yon ane ki kritik. Nou pale de yon ane, premye janvye m te di l, ane sa a se ane konstitisyon, ane eleksyon, ane elektrisite. M kwè pou elektrisite a nou tout wè m deja, m pa kwè ke N a fè yon ti pale talè sou li. Men anfèt, nou derape. E nou derape a fòs nan elektrisite a. Men pou zafè pwosesis elektoral la, nou konnen ke sa mwen te fè, mwen te nome yon minis ki chaje de sa. M ap mande minis jistis lan, pase minis lan, ou mèt kanpe kote ou ye a minis, pou minis Mathias kab ban nou yon ti update sou kòman sa ye nan zafè avansman pwosesis elektoral la. Mesye le minis. Mèsi, prezidan, e m ap salye tout moun. E sou kesyon pwosesis elektoral la, e fòk nou konprann tout egzèsis ke prezidan ap fè la, yo ekstrèmman enpòtan paske fòk nou pèmèt ke moun yo vote, e pou yo vote, fòk yo kab gen kat didantifikasyon nasyonal la. Paske kankou n renmen di l, eleksyon se sèl mwayen pou yon nèg rive nan tèt peyi a pou ka dirije l, e fòk ou al nan eleksyon, e pou w ka al nan eleksyon, pou pèp la ka vote, piske se li ki pou bay dwa, fò w gen kat la. Donk sa fè ke gen yon pakèt tren de mezi ki pran nan tout administrasyon piblik la nan dènye moman ki vin la yo, prezidan, o nivo imigrasyon, fò w gen kat pou w kapab fè paspò ou. O nivo bank nasyonal e bank BRH, gen de desizyon ki soti pa rapò a bank yo pou ka gen kat. O nivo ministè komès, gen de desizyon ki pran. O nivo Conatel, gen de desizyon pran. Gen tout yon tren de mezi. Mentnan, nan sans sa a, e m panse ke gen de avanse. Sou rès pwosesis elektoral la, n ap travay trè etwatman avèk CEP an, ki li menm se ògàn ki pou òganize eleksyon, e nou menm nou la pou n fasilite tout bagay ki gen nan pwosesis la. Anndan pwosesis sa a, genyen BEC, BED, te genyen de fòmasyon ki te fèt, te gen de preparatif ki te fèt, e la nou nan faz kote ke yo pral ba yo fòmasyon, piske rekritman yo fin fèt, ki pou pèmèt yo avanse. Gen kòb ki debloke pou konsèy elektoral la pou li fonksyone an li menm, e genyen, kankou nou te konnen l tou, pou ba nou asistans teknik ak lojistik anndan eleksyon an, gon akò ki siyen antre premye minis lan e Nasyonzini, patikilyèman PNUD, kote ke PNUD se li menm ki pral ba nou asistans teknik nan kad eleksyon an, UNOP se li ki pral bay asistans lojistik, e nan sans sa, prezidan, kankou w konnen l, genyen Basket Fund, fon fidisyè ki sipoze pèmèt kreyasyon eleksyon an. Anndan 72 milyon an, Ayiti fè premyè kontribisyon pou montan sa, e se 20 milyon ki te dekese pou pwosesis sa. Nan sans sa tou, n ap anonse ke semèn dènyè la, Konsèy Elektoral la resevwa de sistèm Nasyonzini an ansanm de materyèl non sansib ki enpòtan nan kad pwosesis referandòm lan ak eleksyon yo. CEP a bay oke l deja pou ke kòmand sa yo fèt, apwouve espesifikasyon yo, e Nasyonzini gen nan men l deja lanse premyè kòmand pou materyèl anndan kad pwosesis elektoral la. O nivo sekirite, prezidan, genyen yon selil ki mete an plas o nivo polis nasyonal pou sekirite elektoral, gen tout yon ansanm de dispozisyon k ap pran ki pou pèmèt ke o nivo sekirite kesyon eleksyon avanse. Se sa a ke m te kab avanse nan moman. Mèsi minis. Sa vle di m kwè tout moun konprann ke jodi a, menm nan peyi kote ki gen lagè, lè eleksyon rive pou l fèt, se yon trèv yo mande. Paske eleksyon, fò m di nou sa, se li menm ki baz demokrasi. Pa gen pèsonn ki ka vin menm panse, menm nan dòmi pou w dirije yon peyi, si se pa pèp ki ba w dwa sa a. E pèp la, gon sèl kote li ba w dwa a, se nan eleksyon. E ti pas kout ki pou fèt, mwen se yon sèl pas kout m ka fè. Yon pas kout bay pèp la. Sa vle di remèt li bagay li. Lè sa a bagay la lou, li menm la chwazi moun, paske ou wè se yon bagay m di ki lou anpil. Mwen menm kote l ye a, se la m pral kite l. Li menm se mèt li li ye, kounye a l pral chwazi w, ou menm ki deside pou vin dirije l, jan m toujou di a, la se bòt nou, koumanse nan fòmasyon, paske kanpay poko ouvè, men kòmanse fè fòmasyon atravè tout peyi a, pou pèmèt moun yo kòmanse wè figi nou, yo kòmanse konnen nou. Pou se pa lè w tande bagay la rive, epi pou tande pou moun yo ap trete nou de papa toudenkou, de bagay, sa vle di fò nou ateri pou nou kòmanse fè pèp la wè nou, kandida ki pral pou tout pòs yo, moun ki vle vin dè palmantè nan peyi a, moun ki vle vin depite, senatè, majistra, kazèk, prezidan, kòmanse fè popilasyon an wè nou. M panse ke mwen menm se konsèy sa ke m ka bay, paske mwen se yon demokrat, se nan demokrasi ke m kwè. Mwen te gen yon manda ke popilasyon an te ban mwen, mwen rive nan faz final manda a. jodi a fò m remèt li pouvwa l de jan. M ba l pouvwa a avèk rezilta ke m ap fè yo, m ap di yo men sa m te di, men sa m fè, e m ap di sa m pa t ka fè yo tou, men pou ki rezon m pa t ka fè yo, epi remèt li pouvwa l atravè eleksyon. Se pou sa, mwen detèmine, kòm chèf de Leta, pou m mete tout sa ke Leta genyen kòm kapasite pou gen eleksyon k òganize anndan peyi a, paske p ap ka genyen transmisyon de pouvwa nan peyi a san eleksyon. Paske se eleksyon k pou fèt, pou vin gen prezidan k eli, pou vin gen, jan nou di l, de palmantè nan peyi a ki eli, mè yo ki eli, kazèk yo ki eli, ki pou vin dirije Ayiti. E m ap di tou, mwen menm kote m ye a la, eleksyon p ap fèt pou mwen. Eleksyon ap fèt pou pati politik ak kandida yo. Paske nou konnen ap gen de kandida endepandan. Men, majorite kandida yo ap soti nan pati politik yo. Se sa k fè m ap mande tout pati politik, m konnen ke nan nivo ministè jistis, ki kantite pati politik minis nou gen ki enskri nan? Nou gen plis de 186. Konbyen? Plis de 286. Bon, di l non pou moun yo tande. Kot mikwo a? Pase minis lan mikwo a mwen tanpri. Paske se pa, konbyen pati politik nou gen ki enskri? Nou gen plis de 286 pati politik ki enskri. A bon? Sa vle di plis pase 286 pati politik enskri. Mwen menm, sèl sa m ta kab ban nou kòm konsèy, mesye dam pati politik yo, si nou de diferan tandans, si nou te ka kòmanse regwoupe nou pa gwoup, sa vle di pa tandans, pou nou ta kapab gen plis fòs, oke, pou nou ale nan eleksyon k ap vini yo, men mwen menm m se yon demokrat, gen 280, plis pase 286 pati politik, se pou nou eleksyon an pral fèt. Se pa pou mwen, paske mwen menm m pa pral nan eleksyon ankò. M pa kandida a reeleksyon m, dayè nouvèl konstitisyon an e ansyèn konstitisyon an pa ban m dwa pou m patisipe nan eleksyon k ap vini yo. Sa vle di mwen pa kandida. E non plis, m vle di nou sa jodi a tou, mwen pa gen kandida. Prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Le chef de l'Etat n'a pas de candidat. M pa di lè vòt la, m pral vote pou sitwayen ki nan kè m nan m wè k ka fè travay, oke, mwen kòmanse fè yo. Men mwen menm, kòm chèf deta, je n'ai pas de candidat. Sa vle di jodi a, tout moun kòmanse touse ponyèt nou, mete bòt nou, pou nou kòmanse mache nan peyi a pou nou ale nan eleksyon. Pati politik yo, pa bliye, mwen konnen ke konstitisyon an, li, n ap toujou di ke, bon, sa pa konsène nou, non, pa bliye sa. Pati politik yo, nou trè konsène pa referandòm nan tou. E se pou sa, mwen felisite minis Mathias pou gwo evènman ke m wè l te fè, pou l te remèt pati politik yo dokiman nouvèl konstitisyon an. M ap pwofite mande komite endepandan an tou pou yo travay avèk Akademi Kreyòl la sou tradiksyon kreyòl konstitisyon an. Li enpòtan paske minis enteryè a ki la a, mwen kwè ke prese prese fò l kòmanse travay pou fè yon gwo woumble nan Pòtoprens avèk 572 kazèk yo pou remèt yo dokiman epi pou fè moun ki nan komite endepandan an, konsiltatif endepandan pou yo vin pale pou kazèk yo kòmanse gen tèks sa nan men yo, lè komite sa pral mache atravè peyi a, pou kazèk yo tou, pou yo gen mo yo pou yo di, tout lòt moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo, majistra yo tou, minis enteryè a, fòk nou remèt yo tèks yo, azèk yo, delege vil yo, fòk tout moun nan sosyete a ka kòmanse gen tèks yo nan men yo, pou yo menm ka gade, fouye je gade, kisa k nan tèks la, kisa yo panse k ka korije. Dayè, m pran desizyon deja, m kwè ke mwen gentan enfòme premye minis lan ke n ap lonje delè ki te genyen, paske m kwè te gen yon delè pou 15 mas, nou deside lonje l pou pèmèt plis moun ka gen mo yo pou yo di, pou gen plis dyalòg ki fèt sou zafè tèks sa a, paske jan nou di li, se pa zafè prezidan Jovenel Moïse, se pa zafè gwoup pa l ni ekip pa l, se pou peyi a. Peyi a engouvènab, peyi a pa kapab ankò avèk yon konstitisyon ki se yon sous denstabilite kwonik pou peyi sa a. Anpil moun konn pè di l, enben jodi a men nan pè pale men ki bò l mete nou. Li mete nou apre 34 an, m te sipoze setyèm prezidan peyi a, m diznevyèm prezidan. Apre 34 an, bagay ki te sipoze eksepsyon se li k règ la. Kounye a apre chak manda yon prezidan, gen yon gwoup moun ki soti kote yo soti vap! Tranzisyon. Chak manda yon prezidan. Manda prezidan Martelly fini, blap, tranzisyon. Prezidan Aristide te sou pouvwa, lagè deklare, tranzisyon. Kounye a, mwen menm m sou pouvwa la a, tranzisyon an gen tout non. La transition de la rupture. Ou konprann? Se yon seri de, mwen menm, tranzisyon pale franse, li pale angle, li pale alman, li pale tout lang. Men tranzisyon an jodi a, mwen tou di w sa ti tranzi. Se yon sèl kote pou ale, ale dans la poubelle de l'histoire. Si w pa okipe moun k ap ede ba w, pa gen tranzisyon ankò. Pa gen afè de peti bwa tout kote, pa gen tranzisyon ankò. Kounye a se eleksyon. Sa vle di se nan sa pou n ale, se li ki demokrasi. Mwen menm se yon demokrat mwen ye, m pa konn lòt wout ki genyen ke fè bon jan eleksyon nan peyi a. Pou tout moun patisipe, epi pou nou bat bravo pou moun ki genyen an. Epi pou nou tout kore moun ki genyen an, pou nou fè bon jan kritik, lè sa p ap mache byen, kritik konstriktiv, lè sa ap mache byen tou pou nou felisite l. Menm jan mwen menm nan zafè kouran an, m pa janm jwenn pèsonn di yon ti bagay ki bon de li, men pèp la renmen kouran anpil, anpil, anpil. M wè moun Sen Rafayèl yo, moun Sen Rafayèl mwen yo, m wè reyaksyon nou genyen avanyè, 2 zè di maten, avèk, alò, moun nan Pòtoprens pa konn a kisa nou t ap debake pote yo non, ak louchèt, se sa yo rele andeyò, ak louchèt nou debake 6 trelè pote. E gon trelè ki t an pàn Tomond, nou voye veye trelè a. Se yon jan pou moun Tomond pa t gen entansyon ke trelè sa se pou yo l te ye. Se pou m di nou ke sa yo fè m plezi lè m wè yo. Paske gen de moun ki gen dwa pa kontan, men moun ki pa kontan yo se yon gwoup ki deside kenbe peyi sa nan fè nwa, dayè kenbe l nan fè nwa depi digdantan. Se yo k pa kontan, men majorite pèp la, moun Akayè, Sonje m te di nou ke m te konnen nou te gen 2 mwa san limyè. Sa fè m plezi pou m konnen ke dezyèm gwoup la poko menm rive, Kabarè avèk Akayè ansanm gen limyè. Sa fè m plezi. Moun Gonayiv yo, m te fè yon ti pase kote nou, travay ap fèt. Nou konnen, m gen rapò sou jan santral la prepare chak jou. Dayè, direktè jeneral edh la, li menm fè m rapò ke fò nou travay non sèlman pou nou repare santral sa, men nan avni ki trè pwòch, e anvan m ale m ta swete wè l, fò m di nou, m poko vle pale de li, nou wè m te fè yon ti pwent sou li pandan m te Gonayiv la, men n ap travay pou Gonayiv avèk Kap Ayisyen, 2 kote sa yo ka gen yon santral tou nèf, menm jan Pòtoprens gen yon santral nèf avèk General Electric. N ap travay! Paske anfèt kouran fò l disponib. Moun nan gen dwa pa ka peye kouran an, men fò l disponib menm jan avèk telefòn. On moun gen dwa leve li pa ka mete yon kat nan telefòn li pou jounen an. Men li p ap pase yon mwa san l pa ka menm met kat nan telefòn nan, se menm jan ak kouran tou. Moun nan, kouran fò l disponib. Menm lè tele la anndan lakay li pa gen kouran, men fò l gade yon bèl lanp ki deyò a. Si l bezwen, si timoun nan bezwen al etidye, li pa gen kouran lakay li, li ka al kanpe deyò a, li etidye, epi moun yo ka wè limyè. M pa ka konprann limyè ta gen tout goumen sa ladan l. Mwen tèlman batay, gen de lè m leve sa lonbraj mwen m ap goumen nan zafè kouran an. M pa menm konn poukisa. Sa vle di, e kouran, se tout moun ki pou ta di yo ladan l. Ann pran egzanp Jeremi. Moun Jeremi sonje, mwen te Jeremi, m kwè 10 septanm, nou te limen Jeremi 18 èdtan pa jou, men transfòmatè yo se konstwi yo t al konstwi yo pou te fè tout lòt gwoup yo mache. Kounye a, mwen gen enfòmasyon ke tout sistèm nan fin kòrèk, mwen vle al Jeremi disi petèt demen n ap gen dat n ap wè pou m vin wè nou moun Jeremi, moun Dichiti, pou nou al pale zafè kouran an, zafè nou renmen tande anpil la, men bagay anpil lòt moun pa vle tande a, men lè m di anpil moun, nou konn ki moun ki pa vle tande sa. Sa vle di men mwen menm, se zafè pa nou nou te pote ban m regle, moun Miragwàn yo, mwen konnen piktaj fèt deja, poto pral transpòte pou vin jwenn nou, pou rezo a ki pou soti nan santral ki nan Miragwàn nan, pou nan Reynolds, pou l al tape sou kote santral Tigwav la konn tape a. Sa vle di pou n dekonekte nou sou Tigwav, sèt istwa de moun Tigwav k ap fè chèlbè sou nou, kounye a pou n granmoun tèt nou. Sa vle di si Tigwav gon ti pwoblèm, lè sa a n a ka bay Tigwav yon kout men. Sa vle di moun Jakmèl, sonje pwoblèm kay Jakmèl la, travay pou n rezoud li pou m tounen vin jwenn nou, pou m konekte santral Jakmèl nou pou n gen kouran 24 sou 24 ki pou ale jiska Peredo. Se pou sa m ap travay. Tout komin kote m pa site yo, nèt, moun Dwè yo, moun Ti Rivyè de Latibonit yo, konnen santral Dwè a, se li ki pral alimante nou. Se yon santral idwoelektrik de 3,2 megawat k ap fini fen mwa avril, disi petèt le mwa de me. Ti Rivyè de Latibonit, Vèrèt, Pon Sonde, pral regen kouran ankò 24 è sou 24 jan yo te konn genyen lontan. Se pa yon rèv li ye. Moun Senmak, nou sonje m te pase Senmak, gwoup nou yo, yo gen pou yo transpòte yo pou y al enstale pou nou. Tout kote nan peyi a sipoze limen. Paske se pou sa nou te vote m. Nou pa t vote m pou m vin goumen a moun, nou te vote m pou m vin travay. E m ap kontinye travay pou ke peyi a li elektrifye, pou ke referandòm konstitisyon an li fèt nan peyi a, pou gen bon jan eleksyon ki fèt, pou pwochen prezidan an, pou l kontinye avèk pwogram kouran an, pou l kontinye avèk pwogram rezo elektrik yo ki pou konstwi, pou l kontinye avèk pwogram konstriksyon baraj irigasyon yo, pou l kontinye avèk pwogram konstriksyon wout, menm jan m ap konstwi wout Kafou Jòf la, menm jan wout Jeremi an, lè m te monte prezidan, te gen 43 kilomèt ki potko te manyen ditou ladan l. M ban nou garanti moun Jeremi, anvan m ale m ap vin inogire wout la. Wout ki sot Okay ki mennen Jeremi an, paske nou merite sa. Wout sa ap fèt depi 2008. Ane sa fè l 13 an depi li kòmanse konstwi. Nou menm nou pran desizyon an, n ap fini l. Se travay ke n te pwomèt, se travay nou konn travay, se travay n ap travay. M ap travay paske san travay peyi a p ap ka fè yon pa. E frè m, sè m ki nan opozisyon politik yo, m ap di nou sa jodi a, li pa janm twò ta pou n byen fè, pou n chita ansanm, pou n kapab jwenn bon jan wout pou n soti ansanm san ògèy, san nou pa rayi yonn lòt, pou nou jwenn bon jan akò pou n met peyi a deyò. Paske kote m ye jodi a, pa bliye demen se ou k ap la, paske se nan politik ou ye. Men lè w la, m p ap ka jwe wòl ou ap jwe jodi a non. Sa vle di jiskoboutis la m pa pral la. Mwen menm m ap toujou konnen ke opozisyon an se, anfèt demokrasi se lè gen yon pati ki pou, yon pati ki kont. E pati ki pou a si li o pouvwa, pati ki kont lan pa la pou destabilize l, li la pou akonpaye l, paske se pou le byennèt di peyi, se pou le byennèt di pèp ayisyen. Sa vle di kenbe fè m pa lage, mwen menm tout fòs viv nasyon an, m di nou resezi nou, mete tèt nou ansanm, ouvè zye nou paske gen anpil fòs fè nwa nan peyi a, pafwa k mete nou nan fè nwa, e gen anpil erè ki fèt, se paske nou pa janm vle klere zye nou. Mwen menm chak jou, zye pa m mwen ouvè l paske m konnen bagay yo pa fasil nan yon peyi kote povrete ak mizè, se avèk bagay sa yo anpil moun kenbe peyi a nan kras. Nou menm nou pran desizyon pou n ouvè zye nou, pou n mennen Ayiti sou wout chanjman tout bon vre a.